Tanpri, enskri, abòne, subscribe nan YouTube channel Mitan Kafou a. Renmen nou tou sou Facebook, like us on Facebook, Mitan Kafou a. Tanpri, enskri, abòne, subscribe nan YouTube channel Mitan Kafou a. Renmen nou sou Facebook, like us on Facebook, Mitan Kafou a. Nan mitan kafou a. Nan mitan kafou a. Envite yo, mennen yo nan mitan kafou a. Fè yo pale de tèt yo, tande yo. Envite yo, mennen yo nan mitan kafou a. Fè yo pale de tèt yo, tande yo. Nan mitan kafou a. Nan mitan kafou a. N ap salye tout moun, non pa mwen se Marc Lubin, nou vini nan mitan kafou a jodi a. N ap gen kòm envite Doktè Ludovic Comeau, e se pwofesè agreje a l'Université de DePaul nan Chicago. Misye ansenye syans ekonomik lòt bò a depi 2001. Misye se yon detantè de lisans an gestion des affaires e an dwa. Misye se pwofesè l te ye tou ann Ayiti. L te ansenye literati ayisyèn e fransèz nan Petit Séminaire Collège Saint Martial. Nou gen pou nou genyen l kòm envite nou jodi a, kòm nou konnen nan mitan kafou a, nou resevwa des Haïtiens ordinaires k ap fè des travay ekstraòdinè e des moun ki enb, ki la, ce sont des rôles modèles ki egziste andedan nasyon ayisyèn nan. Nou al chèche yo, nou mennen yo, yo pale avèk nou, sa yo fè, yo pale de vi prive yo, yo pale de vi pwofesyonèl yo, e a pati de la, nou kapab jwenn des enspirasyon ki pèmèt ke nou menm tou, nou kapab avanse e nan vi pa nou, paske moun nan se pa jodi a ke misye vini epi l pwofesè agreje a l'université de DePaul, gen anpil sakrifis, gen anpil etid, e gen anpil monte desann ki fèt pou l ka rive kote l rive jodi a, e se yon wòl modèl li ye pou nasyon ayisyèn nan. Tankou mwen di, n ap resevwa Doktè Ludovic Comeau Junior. Misye se yon pwofesè agreje a l'université de DePaul nan Chicago. Misye ap ansenye syans ekonomik nan inivèsite sa a depi 2001. Li lè pou n pran yon poz, epi imedyatman aprè, n ap kapab retounen avèk envite nou. E jodi a, se pwofesè Ludovic Comeau Junior. Premyè pòz nou, epi n ap retounen toutalè. Non pa mwen se Marc Lubin, pa bliye ke w ka jwenn Mitan Kafou a sou YouTube, e anrejistre, e abone, enskri, subscribe nan chanèl YouTube la. W ap jwenn nou tou sou Facebook, renmen nou, fè zanmi avèk nou, e sou Facebook. Epi si w bezwen bay sipò e piblisite, pa ezite rele nou nan 305 557 23 22, oubyen voye yon email ban nou, mitankafoua@gmail.com. Non pa mwen, se Marc Lubin, sa se emisyon pa w la, emisyon pou Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè pou nasyon ayisyèn nan, ebyen se Mitan Kafou a. Premyè poz nou, n ap retounen toutalè. Ebyen nou nan Mitan Kafou a e nou genyen envite nou. Li te sanse gen yon ti pwoblèm, te pran nan blokis, men li la avèk nou kounye a la. Se pwofesè Ludovic Comeau, n ap di l byenvni nan Mitan Kafou a. Pwofesè Comeau, tankou mwen te di li avan, se pwofesè agreje a l'Université de DePaul nan Chicago. Li ansenye syans ekonomik la depi nan inivèsite sa depi 2001. Misye se yon detantè de lisans an gestion des affaires e an 1983, an dwa 1989. E msye se yon boursye de Fulbright an 1991 ke l kite Ayiti pou 6 an. E li gen yon MBA an finans, pwi yon metriz e yon doktora an syans ekonomik de l'Université de l'Illinois. Msye obteni yon metriz an literati fransèz nan Université de Chicago an 2005. Ebyen, n ap salye pwofesè Comeau, tankou m di, nan mitan Kafou a nou toujou resevwa dè Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstraòdinè e ki valorize non sèlman tèt li, li valorize tèt li, valorize nou tou, kèlkeswa kote yo ye, yo fè Ayisyen briye e yo pale de nou e fason e klè e nèt e pozitif. Alò, pwofesè Comeau, n ap di w byenvni nan mitan Kafou a, kòman w ye? Mèsi bokou, m trè byen. M espere ke ou menm avèk tout zanmi oditè, oditris yo trè byen tou. Se yon plezi pou mwen pou m avè w jodi a la a. Ok. Alò, premye kesyon ke n toujou mande Ayisyen òdinè k ap fè travay ekstraòdinè yo, e ki kote ou fèt? E ban nou ti detay de anfans ou. E èske w se yon moun ki fèt ann Ayiti? Si w fèt ann Ayiti, ki kote w fèt ann Ayiti? E grandi w al lekòl ou? Ban nou ti detay sou sa. Paske lè moun yo tande istwa w, e istwa w pral enspire anpil jèn k ap tande nou la a, pou yo ka pran de meyè desizyon avèk vi yo, kote yo menm tou, yo kab vini yon wòl modèl menm jan avèk ou menm anndan sosyete a e pou nasyon ayisyèn nan, kèlkeswa kote ke yo ye. Se sa, mèsi bokou. Wi, mwen fèt ann Ayiti e m grandi ann Ayiti. Anfèt, mwen kite Ayiti a laj de 30 an, lè m te vin boursier Fulbright, tankou w te di, pou m al fè metriz mwen. Men m fè tout edikasyon mwen, ikonpri lisans an jesyon nan INAGE, lisans an dwa nan Fakilte de Dwa Pòtoprens, ann Ayiti. M se yon pur pwodui d'Haïti, epi mentnan de l'Université d'État d'Haïti tou, l'UEH. Mwen fèt Pòtoprens, men rasin ayisyèn mwen, si m ta kapab di, se Tomazo, paske se la papa m moun, m te konn al la, nan vakans, eksetera, pou fèt Sentàn. E donk, m elve Pòtoprens, se nan zòn Ba Petchoz, nan Riyèl Alèt, anba Riyèl Alèt, nan zòn dèyè simityè, yon ti jan pi wo, Pòtay Leyogàn, e se la papa m te genyen yon komès, petèt gen oditè ki ta kliyan nou, paske se yon komès ki te koni anpil, li te rele Baza Mari, alò Mari a se te non manman mwen, papa m te rele komès la sou non manman mwen. Donk se te yon gwo episri li te ye, nou te vann an gwo e an detay. Donk, vwala, yon foto de mwen menm, de vi mwen jiskaprezan. Kòm ou mande mwen. Men se ke a lepòk, kòman peyi Dayiti te ye? Pale nou de peyi Dayiti, de kamarad ou, de fanmi an, lè m di fanmi an, de moun ki te nan antouraj ou. Kòman sa te ye? Kòmsi pou, paske m ap gade, m wè ke a yon trè jèn aj, ou se manadjè antrepriz familyal la. E ou te yon adolesan. Ou konn sa m di w? Wi, wi, wi. Men se ke. Men ce qu'il y a, c'est que, bon, papa m se te yon moun ki te ekstrèmman travayè. Donk, li pa t posib pou te lakay la pou w pa t ap travay. Ou konprann? E dotan pli ke nou te gen komès la devan, sou lari, se te yon pwopriyete ki te yon ti jan long, e dèyè te gen mezon dabitasyon. Donk, kote n te gen komès la, se la ke nou te rete. Donk, ki vin un ti peu fasilite pwosesis kote ke w ap travay tout tan. Paske kote w rete, se la w ap travay. Ou konprann? Mentnan, kouman peyi an te ye, bon, kòm anpil lòt Ayisyen di, se te yon peyi ki vrèman te diferan de sa nou wè l vin devni jodi an la a. Byen antandi, bon, mwen menm mwen fèt an 1960, donk m elve sou rejim Duvalier a, kòm yo di, diktati Duvalier a. M pa t konn vrèman rejim François Duvalier a, Papa Doc, paske bon, m fèt an 60, misye mouri an 71, avril 71, menm se an septanm mwen fèt, donk m te gen 10 an lè misye mouri. Yon sèl bagay m sonje, m sonje pa egzanp mouvman Kaya a, paske m fè tout etid mwen, douzyèm a la filo, Petit Séminaire Collège Saint Martial, donk lè sa m te nan klas primè, lè Kaya te fè mouvman l lan kont Duvalier, e m sonje yo kouri vin chèche mwen, yon kouzen mwen kouri vin chèche mwen, donk dezòd nan lari an la, ap chèche ap chèche taksi, ou pa ka jwenn taksi, ou konprann mwen, kòm anglè a di w, mayhem nan Pòtoprens, Kaya ap tire sou Palè Nasyonal. Donk m te timoun, men sa te tèlman frape mwen, imaj yo rete nan tèt mwen, souveni an rete avè m. Ou konprann? Men apa sa, donk mwen vin grandi, anfèt, adolesans mwen, kòman gen ado, teenage years mwen, donk se yon bagay mwen fè sou Jean-Claude Duvalier, e kote atmosfè a pa te osi sovaj ke sou papa li. Ou konprann? Donk, e te vin genyen yon mouvman de pwosperite ekonomik, bon, dizon aparant. Lè m di aparant lan, bon, petèt nou ka pale de sa pita nan entèvyou an, paske lè w vin ekonomis, w ap analize done yo, ou vin wè akèl pwen ke elan de pwosperite ekonomik ki te gen sou gouvènman Jean-Claude Duvalier a apati de vè zòn milye ane 70 yo, ou konprann, e nan dezyèm mwatye ane 70 yo, kote ekonomi ayisyèn nan t ap fè dè to de kwasans de 5, 6, 7 pousan, ki te ase ekstwòdinè. E m sonje lè sa a, le slogan du gouvernement c'était de faire d'Haïti le Taïwan de la Caraïbe. Ah bon? C'était l'objectif. Ou konprann? Donk, men, kanmenm, bon, gen de eleman de jesyon ekonomik ki pou te fèt, yo pa t fè li, e ki fè ke menm rejim sa a. Alò, gon tandans de panse ke ekonomi ayisyèn nan kòmanse nan pwoblèm aprè 7 fevriye 86. Non, se pa vrè. Ekonomi ayisyèn nan kòmanse nan pwoblèm depi le début des années 1980. E se kriz ekonomik sa a ki eklate an 81, 82, aprè la grande récession mondiale de 81, ki fè ke dè dispozisyon de politik ekonomik ki ta kapab pran pou yon ti pe amwendri efè kriz nan sou ekonomi ayisyèn nan, dispozisyon sa yo pa pran, e ki fè ke, bon, sitiyasyon an vin deteryore, epi eksploze presizeman an 86, ke Duvalier oblije ale. M renmen apwòch sa a ke w fè a, paske sa vin mennen m avèk yon e de fraz ke m jwenn nan rezime ke w voye ban nou. Les forces humaines ont une limite qu'il faut toujours dépasser. Tant qu'on n'a pas tout donné, on n'a rien donné. Sa fè m rive kote ke ou menm ou kòmanse nan lansèyman ann Ayiti. E lè w kòmanse nan ansèyman ann Ayiti, ou te prefè dèzetid, oke, ki konsèy nan direksyon lekòl Petit Séminaire Collège Saint Martial. Sa se 1984, 1988. Kounye a la a, ou vin an 2001, si m pa twonpe m, kote ke w vin benefisye de yon bous detid, e kote ke w te gen dwa fè nenpòt, en? Se te 1991. 1991. Ou te gen dwa chwazi fè nenpòt ki bagay. Men ou chwazi pou rete nan menm liy kote ke w te kòmanse a. Sa k fè w fè sa, Doktè Comeau? Eben, bon, dizon petèt, m ta di se yon kesyon de pakou lavi mwen, jan yo te elve mwen, konprann, paske papa m se te yon, bon, kòm yo ta di nan langaj ayisyen tradisyonèl, se ti nèg Tomazo l te ye, ou konprann. Donk, misye, papa l vin mouri. Alò, papa l, granpè m Aleksann Comeau, se te yon komèsan. Alò, lè w di m ti nèg Tomazo a, pou moun ki pa nan jenerasyon pa w la, ki pa nan jenerasyon pa m nan, gen dwa pa konprann de kisa n ap pale, paske gen anpil jèn ki bezwen enspirasyon nan men w. Ban nou yon ti detay pou yo kapab konprann sa w ap di. O, m renmen jan w ap mennen entèvyou a, wi, se sa, bay detay, se sa. Non, ti nèg Tomazo, sa vle di ke ou konnen gen afè de, toujou gen de Ayiti atravè istwa peyi a. E se youn nan pwoblèm n ap peye kounye a la a. Konprann? Donk, y a, ou ta di yon Ayiti andedan, Ayiti privilejye, nèg lavil, nèg Pòtoprens, la République de Port-au-Prince. Epi mentnan ou gon Ayiti andeyò. Konprann mwen? Pa egzanp, yon fason yo te konn make diferans sa a, depi se nan peyizànri a ou fèt, y ap ba w batistè, eben ak de nesans sa a, yo rele l ak de nesans peyizan. Se kòmsi yo stigmatize w, yo di w sa se nan peyizànri an, yo fè yo rekonèt ou kote w pase. Konprann? E sa sa te vle di? Eben, sa te vle di ke ou pa pami lè privilejye. Ou se yon Ayisyen de segonn klas. Sa vle di ou nèg kankou w pa ta sipoze vin yon doktè pou ap ansenye jodi a nan inivèsite ki Chicago, pou ta manm moun ki te fonde Chicago ki te yon Ayisyen, ou pa ta yon moun ki ta sipoze manm fondatè de òganizasyon sa a ki andeyò de peyi a tou. Monchè, m pral oblije onèt avè ou, paske mwen, onètete entelektyèl se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen. M pral oblije onèt avè ou pou m di ou, e se la pou wè kapasite Ayisyen an pou l fè pwogrè lè l gen posibilite fè pwogrè. E ki fè ke sa fè mal anpil jan y ap trete pèp la dèyè an, yo pa ba l okenn chans ki fè l oblije l ap fè bot pipòl eksetera. Men w wè depi l kite peyi an, menm lè l kite peyi a analfabèt, Li fè lavi l, li gentan achte ti kay li, gen de gen k achte bilding, de twa apatman, yo pa menm apèn konn li. Poukisa m ap fè nyans sa? Se ke papa m li menm ki soti Tomazo, andeyò, li pa sot nan vil non, li sot andeyò Tomazo. M al sou teren familyal la, konprann mwen, nan lakou a, paske manman l, grann li a, yon dam yo te rele Mezilia Barthélemy, se gwo manbo l te ye andeyò Tomazo. Donk, Aleksann Komo, nèg Pòtoprens, ki te gen biznis li sou Pòtay Sen Jozèf, donk al nan fè biznis, li te gen kamyon sou wout Tomazo, li plase a Mezilia Barthélemy, l fè 4 pitit avè l, don papa m. Aleksann Komo vin mouri, papa m te gen 14 an. Mezilia podyab, peyizàn analfabèt, li pa gen anyen l ka fè, l ka bay timoun yo manje nan jaden, konprann? Donk papa m vin antre, parenn li Pòtoprens, fè l antre ap ede l. Sètensi ke kounye a la, misye se toujou yon nèg, alò ke se pi gran kouzen m yo, paske m gen kouzen ki gen 75 an, konprann mwen, ki te konnen misye jenn gason, li se te yon nèg ekstwòdinè l te ye, yon nèg entelijan, konprann mwen, yon nonm ki tèt li dwat, l ap veye, l ap batay a lavi a. Konprann? Donk, misye vin jwenn mwayen kòm ti nèg, alò nou deja pale afè de ti nèg la, konprann? Sa di ke moun ki pa nan lè andwa yo, konprann? Ki antre Pòtoprens, misye jwenn mwayen l al renmen avèk Marie Thérèse Martelly, bèl milatrès, rue des Fonfort. Li marye a dam nan. Se konsa m fèt mwen menm. Ou pa konprann? Donk otomatikman misye fè sa, misye li menm li te deja gen 40 an lè l marye a fi a. Ou konprann? Donk misye fè vizyon l pou pitit gason l, bon l di mwen menm se peti seminè kolèj Sen Masyal mwen prale. Ah bon? Epi misye, donk reyalite papa m pa reyalite pa m. Èske w konprann? M pa pral vin fè demagoji ni bay manti pou m ta di wi se Men, lè w di reyalite, lè w di reyalite papa w pa reyalite pa w, men gen yon sètèn pwogresyon ki fèt o nivo de reyalite papa w ki mennen kote w ye a. Men ki sa papa w te genyen kòm prensip ke l te met nan tèt ou pandan l t ap edike w, pandan ke w te piti, ki pèmèt ke w gen vizyon e detèminasyon pou rive kote w rive jodi a? Paske l te genyen de bagay ke l enkilke nan ou e ki mennen w jiska jodi a. Kisa yo te ye? Paske gen anpil jèn k ap tande, k ta renmen tande tou, menm si papa w pa papa yo, men eksperyans ou ak eksperyans papa w pral ede yo wè kijan yo ka dirije tèt yo. Se sa. Monchè, yon bagay papa m, li ba ou pa egzanp li, jan l konpòte lavi l, c'était un homme de caractère. Sètadi, nan pren yon jenn gason k pase lakay la, paske papa m se te yon lidè familyal li te ye, m plen kouzen, pitit frè li, ki pase lakay la, sa k fè katran, sa k fè uitan, sa k fè dizan. Nan pren nèg ki pase lakay li pou pa gen prensip, gen lan yo k pi gran pase mwen. Gen youn Kanada, m di misye, si w pa sispann aji jan w ap aji a, m ap oblije rele w papa, piske m wè w pitit papa m pase m. Nan prensip misye, yon nèg ki strik, un homme sérieux, un homme de parole. Se konsa papa m te ye, se konsa m elve. Donk m pa gen lòt egzanp devan mwen, se wè nan granmoun mwen, anfèt, lè m vin jwenn gason m nan lavi piblik, m ap wè nèg ap pa serye. Men m pa t konn afè pa serye a paske m elve pa yon papa ki ekstrèmman serye. Yon dezyèm prensip, c'est le principe du travail. Ce monsieur n'a fait que travailler dans sa vie. Manman m tou, Marie Thérèse Martelly, madanm li, li se moun yo te gen, li te fè yon ti boutik, paske li menm se, bon, les frères Comeau, pou moun ki pi gran pase mwen ki ta konnen yo nan Pòtay Sen Jozèf, kwake se pitit de pòte, se pòte Pòtay Sen Jozèf la, Manda, e madan marye Alexandre Comeau, avèk pòte Tomazo an. Men tout frè yo te trè ini e c'était de grands fignolistes. Donk lè kounye an la, Duvalier vin monte o pouvwa, papa m pa t nan Duvalier, genyen nan frè yo k oblije kouri egzile, paske y ap pèsekite yo, eben misye al fè yon ti boutik lakay li nan riyèl Alèt pou l pa bezwen al travay nan Leta, pou l pa gen okenn rapò ak Duvalier. E kòm misye se yon nèg ki te gen sans biznis, boutik la vin fè yon gwo baza de detay, li vin gwo e detay. Donk, men l travay anpil, boutik la te ouvè 7 jou sou 7. Manman m ouvè l lematen a 5 è di maten, papa m fèmen l a 11 è minui. Donk, je n'ai connu que le travail dans ma vie. Donk, ki fè ke mwen menm m toujou ap travay. E m te genyen nan menm prensip sa yo, te gen yon bon zanmi jenès misye, yo te konn fè spò ansanm. Yon mesye ki te gen yon salon de kwafi nan ri Doktè Aubry, bò zòn ansyen pakè a, yo te rele salon de kwafi sa a Obo Style. Kwafè a te rele Émile Pierre Germain. Li te vin tankou yon pè espirityèl pou mwen nan prensip de vi l ap ban mwen tou. Donk m gen papa Moubon, epi m gen pè Émile, nou te rele l pè Émile, en, anpil jèn gason misye t ap konseye, te konn ap ban mwen. E ki fè m vin a non misye, se paske adaj sa m pou di w wè m gen nan rezime m nan, se nan men pè Émile mwen pran l. Non, paske sa atire atansyon m. Èske pè Émile toujou vivan? O non, o non, misye mouri. Ebyen, si gen moun k ap tande nou la ann Ayiti ki te konn pè Émile nan menm epòk ke l te konnen an, petèt pitit pitit li, ebyen, ou konn sa k rive, n ap oblije, n ap valorize tout moun sa yo nan mitan Kafou a, paske se moun sa yo k fè ke n ka gen yon jodi a kòm yon wòl modèl ki egziste e ki pa pale toutan ke moun sipoze konnen. Ya, ya. Non, non, men sa etone, depi yon moun genyen, m ta di 55, 60 an e plis, sa ta etone m ke w gen moun k ap tande w la, ki gen omwen 55 an, ki pa t konnen Pè Emil nan ri Doktè Aubry, e lè w parèt, misye te gen yon ti siy, ou konn, men nan yon mi anlè, pa anlè, nan salon kwafi a, o Bostil, kote w wè l make « Les forces humaines ont une limite qu'il faut toujours dépasser. Tant qu'on n'a pas tout donné, on n'a rien donné. » Alò, misye se te yon pè espirityèl li te ye mwen, donk mwen pran deviz lan kòm deviz lavi pa m mwen menm. Se sa premye E kijan w aplike l? Monchè, kijan w aplike l? Sètadi ke w toujou ap kraze kò w, w ap batay a 24 è Bondye ba ou a k pa janm ase pou ou. Ou konprann? Ou toujou gen yon pakèt bagay w ap fè. Donk, ki fè ke kounye a gen des choix de vie ke w vin fè tou. Paske papa m se yon nonm, m pa janm konnen papa m al nan sinema. M pa janm konnen papa m al nan bal. Papa m pa janm al nan fèt de famiy. Se manman m avèk mwen menm a yon ti sè mwen ki konn ale. Papa m toujou rete li menm nan bazal l ap okipe biznis li di lendi o dimanch, di maten jiska lanui tonbe. Donk, ki fè ke m vin ap gen abitid travay sa a, ke ou toujou gon bagay w ap fè e divètisman w limite. M pa al si m renmen sinema, men m pa al sinema souvan. Ou konprann? M gen dwa al yon ti bal, paske m renmen ti mizik ayisyèn mwen. Men m pa yon nonm k ap monte desann pleziyis, paske w ap vin lakay la la Chicago, w ap wè, bon, kounye a la, bon, kòm se nan domèn akademik mwen ye, donk m konstamman sou konpitè, di maten jisko swa. Dèfwa li 11 è di swa, minui m sou konpitè a toujou. E ceci du lundi au dimanche, se rarman, paske kòm m gen timoun tou, dèfwa yo mande w mennen yo kote, w al avè yo. Men si m pa gen yon bagay m ap fè pou lafanmi, se nan konpitè a ye, m ap travay. Ou konprann? Donk, paske se nan sa m elve, se nòmal, e je ne me plains pas, non. M renmen sa. Paske se reyalite m sa. Ou konprann? Alò, pwofesè. Yon lòt prensip papa m ban mwen kòm komèsan ke misye te ye, se te lonètete. Gen de bagay mwen wè papa m fè kòm komèsan, m di, mezanmi, mwen menm, ou kwè m ta rive nan nivo sa a, en ce sens d'honnêteté. Lè m di w, m mande èske m ta rive nan nivo sa a. Pa egzanp, misye te gwosi. Donk, misye te gen plizyè kanmarad nan zòn nan, de jenn gason. Li finanse yo, fè yo ouvè ti boutik pou yo kapab viv. Ba yo 100 dola machandiz. M ap pale w ane 70. 100 dola te vo yon bagay. Konprann? Pa egzanp la, misye gen dwa gen yon machandiz ki la a, te gen yon savon yo te rele savon Rosita. M pa konn si gen savon Rosita toujou ann Ayiti. Ki te konn vann anpil, se te savon lave l te ye, se Brandt ki te konn fè savon sa a. Eben, gen dwa gen yon demachè Brandt ki pase lakay la ki di papa m, Mesye Promo, semèn pwochèn nan Rosita pral monte wi, yo pral met yon goud sou kès la. Ou konprann? Anfen, se te rele le carton ki te gen 50 ba savon Rosita ladan l. Epi kounye a, m ap wè papa m k ap voye yon anplwaye l ale, gade, ale, al di Pedro pou mwen. Pedro se youn nan mesye l te bay ki te fè ti komès yo. Al di Pedro pou mwen ke savon Rosita pral monte semèn pwochèn, m met yon 26 kès la, di l vin pran de twa. M pral monte sou li. Wow. Ò, e lè sa a m di, donk, ou kwè mwen menm, alò, lè m ap reflechi, lè m vin gran, m di, men si se te mwen menm, ou kwè m pa ta rete, bon. M fè ti benefis, men se komès m ap fè, se pa malonèt. Donk, misye pouse onètete a jiske la, sètadi ke si l pral monte, sa l gen la deja, l pa pral vann li sou pri monte a, se pou l fè mesye yo vin pran l, lavann se sa l achte pi chè a pou l vann pi chè. Mete prensip misye. Donk ki fè ke li kite ti byen, men l pa kite milyon tankou Dòt, paske l t ap fè komès onèteman. Vwala. Wow. E se ke ou rive nan Chicago avèk son bous detid ke yo ba ou, ou fè dèzetid. E malgre sa, ou kite ann Ayiti antanke pwofesè, ou rantre, men ou toujou kenbe kontak avèk peyi a. M ta renmen ke moun yo konprann ke e konnen nan kisa ke w patisipe, menm si ke w andeyò de peyi a. Genyen yon gwoup ki rele Grann, ke w ladann. E se kisa li ye e kisa w ap fè pou kapab ede jèn ann Ayiti apati de Grann sa a ke w sanse e responsab, e youn nan manm responsab li? Wi. Alò, se pou m di w ke, alò, nou rele l GRAHN. Ou konprann? E se GRAHN, le Groupe de réflexion et d'action pour une Haïti nouvelle. Alò, se yon mouvman sitwayen ki lanse yon semèn apre tranbleman de tè a, donk le 20 janvier 2010, à l'École polytechnique de Montréal, apre yon apèl ke prezidan nou, jiska jodi a la, pwofesè Samuel Pierre, ki se yon eminan pwofesè nan Kanada, misye nan Lekòl Politeknik de Montréal. An politeknik la, m ta di w se sa an Frans, Ayisyen pi abitye avèk konsèp de ponts et chaussées. M ta di w la, se yon pwofesè ponts et chaussées, men trè prestijye, konprann mwen, ki gen yon pakèt pri ke l pran. Donk, misye te fè apèl sa a, e se apre apèl a laksyon, konprann, ke GRAHN vin lanse. E otomatikman GRAHN vin lanse le 20 janvier, un mois et demi plus tard, du 3 au 5 mars 2010, fè yon gwo kolòk à l'École Polytechnique de Montréal, kote ki gen près de 600 Ayisyen venus d'Haïti, de partout, de l'Europe, paske ou konnen tranbleman de tè a te frape, e jan GRAHN parèt la, l parèt de manière tellement convaincante, donk moun debake, konprann, e c'était un colloque extraordinaire, moi, j'ai été ébloui, konprann, men alò, bien entendu que c'est Samuel Pierre, konprann, ki la cheville ouvrière, konprann mwen, de tout bagay sa yo. Mwen menm, donk, m te fèk rankontre misye, à l'occasion de fondasyon GRAHN nan, ke m reponn a apèl la tou, konprann, ke m vin konnen misye. Moi, j'ai été totalement épaté, m sezi, m ébloui pou m wè des Haïtiens qui organisent un colloque scientifique, men pratik tou, paske nou t ap panse à l'avenir d'Haïti, se sa k ka fèt, konprann? M wè se si byen fèt, si byen òganize. E depi lè sa a, GRAHN ap travay. Alò, byen antandi, paske nou gen 9 an edmi n ap fonksyone, e an tèm de estrikti, nan tèt òganizasyon an la a, gen yon konsèy d'administrasyon de 15 manm, alò nou rele l GRAHN Monde, e GRAHN Monde gen yon ekip de branch, ki se de reprezantasyon dans des pays. E kisa ke nou fè? E an ce qui a trait à aider, lè nou pale de Nouvèl Ayiti, kisa ke nou fè? Monchè, ban m di w, aktyèlman, pwojè fa nou, nou gen de gwo pwojè fa. On premye pwojè, se le projet Pigran. Pigran veut dire pôle d'innovation du Grand Nord. Alò, on pôle d'innovation, se yon antrepriz, se pa antrepriz fè biznis, non, nan yon aktivite, pa vre, ki fèt de fason à ce que genyen yon sinèji, sètadi yon kolaborasyon pozitiv ki fèt entre des institutions d'enseignement supérieur avec des entreprises maintenant industrielles et commerciales. Pa vre? Donk, yo rele sa yon pôle d'innovation kote antrepriz biznis yo gen des besoins, epi enstitisyon d'enseignement supérieur yo ap fè rechèch, ap fè travay, ap fòme moun pou mete à la disposition de antrepriz sa yo. Se yon pwojè ke n ap fè sou yon teren de plus de 30 carreaux de terre, hein, donk se yon bèl teren, e ke nou jwenn nan twazyèm seksyon kominal de Milo dans le Nord. Dans le Nord. C'est la ville de Milo, hein, en 2013, le maire Sylvestre, ki alò, misye pa majistra Milo ankò, men se li ki te majistra, lè li wè pwojè a, nou te gen menm 2 zan n ap chèche teren pou n fè bagay sa a. Bon, nou pase enpe mizè, di moun fè nou pwomès, eksetera, men lè yo di eritye laba, bon, n ap bay yon ti moso nan tè a, men yon gwoup ki vle fè bagay, moun yo di, non, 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 se pou yo peye, se pou yo fè kòb, eksetera. Finalman, majistra Milo sa, lè l wè pwojè a, l di, o, gad yon pwojè, se yon lòt sitadèl, wi. La Citadelle est à Milo, ebyen, se pou pwojè sa Milo tou. E se yon bagay ki trè senbolik pou nou, paske kote nou ye sou tè a, ke n ap fonksyone deja, gen yon kote lè w vire je w ou wè sitadèl la sou tèt mòn nan k ap gade nou. Donk, se yon gwo eleman, aspè senbolik pwojè a ye. Donk, Pigran, se yon gwo pwojè ki sipoze koute omwen 50 milyon dola. Li gen kat sektè ladan li, li gen yon sektè eskolè, yon sektè inivèsitè. inivèsitè, yon sektè dè sèvis, epi yon sektè agrikòl. E sektè eskolè a kòmanse fonksyone depi 2013 avèk yon kindergarten, sa yo rele a Montréal, alò ou konnen, bon, nou se anpil Ayisyen Montréal ki ladan li, un centre de la petite enfance, pa vre? Donk, poukisa nou fè li? E, alò, kounye a, pou m esplike w poukisa nou fè yon kindergarten nan Milo, kite m ouvri yon ti parantèz rapid pou m pale w de dezyèm gwo pwojè a, paske sa m pral di w lan li lye avè, donk fò m pale w de dezyèm gwo pwojè a, ki se le pwojè ISTEAH, ISTEAH, ki vle di l'Institut des Sciences, des Technologies et des Études Avancées d'Haïti. Kisa l ye? Se yon centre d'enseignement supérieur kote nou fè des programmes de formation sèlman an metriz e an doktora. Nou pa bay diplòm lisans. Se sèlman des diplômes de maîtrise et de doctorat, paske objektif lan, nou di ke an 10 an nou bezwen fòme 1000 syantifik pou Ayiti. Paske gon pwoblèm ki poze an Ayiti. Menm anvan tranbleman de tè a, Labank Mondyal te fè yon etid kote l evalye ke 83 pousan des ressources humaines d'Haïti sont en dehors d'Haïti. Gon emoraji de kapasite imèn ekstwòdinè k ap fèt ann Ayiti, pratikman depi sou Duvalier, lè moun ap kite peyi a pou al fè pwofesè ann Afrik. E ofiyamezi ke rejim nan di, diktati, moun pa ka rete, moun ap kite peyi a. E mentenan, avèk kriz ekonomik ki vin eklate nan peyi a debi ane 80, nan ke yon kriz ekonomik ann Ayiti debi ane 80, nou pa janm sot ladann jis jounen jodi a non, mesye. Sa vle di ke ou ankò, ou nan, ou kolabore avèk Jean-Pierre Bayard e mesye Etzer France. Wi, tout mesye sa yo ladan li. Jean-Pierre Bayard est en Californie, Etzer France, mwen, ce sont de grands granules, des membres du GRAD, nou rele yo des granules. Donk, mentenan, nou fòme, nou gon pakèt nan pwogram nou yo, nou genyen pratikman la bonne élite, m p ap di la bonne élite, une bonne élite d'Haïti. Poukisa m di une bonne élite d'Haïti? Paske nou konnen konsèp lelit lan, istorikman nan peyi Dayiti nou an, se yon konsèp ki gon vye konotasyon ladan l, y ap pale w de lelit lan. Paske istorikman nou gon lelit ki pa vrèman pran wòl de capitaine d'industrie, de penseur du développement économique, paske akoz de menm vye mantalite pwoblèm de Ayiti sa a ke nou pran nan men koloni an. Kote w gon ti oligachi ki pran tout pou li, epi w gon mas pèp ki nan mizè, jodi an la k mande anraje, l di bon Abraham di sètase, m p ap pran mizè sa ankò. Paske m pa kapab ankò, nèg yo pa manje. Tu comprends? Donk la mentenan, lè ou genyen, lè nou fè ISTEAH a, lide kounye an la, se ke de moun ki pwofesè nan inivèsite, k ap fè kou nan inivèsite o nivo de la lisans, genyen yo menm se lisans sèlman yo genyen, konprann, men genyen ki gen metriz tou, ebyen yo vin jwenn nou, vin fè des programmes de maîtrise et de doctorat. Men pandan n ap fè pwogram de maîtrise et de doctorat avè yo, il y a des cours kote, des cours de conscientisation citoyenne, kote n ap ouvè lespri yo, atire atansyon yo sur des principes cardinaux de comportement citoyen, prensip detik, prensip de responsabilité communautaire, prensip ke w konnen ke w nan yon peyi, donk dèfwa gon ti sakrifis pèsonèl pou w fè pour le bien collectif, etsetera. Gen de gran diskisyon, de gran deba ke nou fè avèk etidyan, de fason à ce que précisément nou fè yon lòt lelit. Men se ke, men gon, n ap fè yon ti transgresyon, gon bagay ke m pral mande w. Ou, manman w epi papa w. Wi. E ou menm, ou gen pèsonalite pa w. Men poutan, lè w gade tèt ou, ou pral di, e m plis sanble a manman m nan fason ke m aji, e m plis sanble a manman m nan tèl domèn. A kiyès moun ou santi w pli prè o nivo fason ke w mennen vi w antanke pwofesyonèl e antan ke moun e ki, n ap di, Ludovic Como? Monchè, m ap reponn ou toutswit, li pa fasil non pou nonm ou pase nan men Ludovic Como père, papa Bondye te ban m chans ban mwen an, pou kounye an gen okenn lòt kretyen vivan, de bra balanse sou tè Bondye a ki ka vin enfliyanse w pi plis pase misye. C'était un homme tellement extraordinaire, un tempérament tellement fort. Et c'était un monsieur ki te konsakre tèt li a 100% a pitit li, mwen menm a yon ti sè mwen, ke kounye a, alò, malerezman, misye mouri ase jèn, misye mouri a 63 an. Donk, lè misye mouri, mwen menm, m te gen 22 an, ti sè m nan te gen 16 an sèlman. Konprann? Donk, mwen, m gentan pran yon baz prensip la nan men ni, konprann mwen, yo byen chita. Ti sè m nan pran tou, wi, men l pa fin tèlman gen tan abitye a papa l, paske l te gen 16 an sèlman. Men c'est un monsieur, kòm mwen di w, gen plizyè fanmi, jèn fanmi ki pase lakay la, kouzen, kouzin, e bò manman, e bò papa, eben, pa gen mwayen ke w pase nan men moun sa yo, sitou papa mwen, pou yo pa enfliyanse w. Paske c'est un homme extraordinaire. Donk, mwen menm, moun ki enfliyanse mwen, e kèlkeswa nivo ke m rive, papa m pa t entelektyèl, konprann, m te oblije kite lekòl an katriyèm, konprann? Men malgre tou, la qualité d'homme ke l te ye, e prensip etik ke l te gen lakay li, eben, se yon bagay ki make w, paske c'était aussi une intelligence naturelle supérieure ke l te. Lè m gade tou, ou se manm fondatè sa yo rele Du Sable Héritage, asosyasyon ki nan Chicago. E kòman ide sa a vini? Paske sanble pa t genyen l avan ke w te la, e ou vini avèk ide a, e ki aksepte e ke li la. E pou ki rezon ke sa te pase nan tèt ou, ou te di ke fòk nou gen yon asosyasyon de eritaj du Sable nan Chicago? Eben, se pa mwen ki te gen lide a, pou di w laverite. Se te au début des années 2000, te gen yon reyinyon de la communauté, en fait, de leaders communautaires à Chicago. E lè sa, le consul d'alors te rele reyinyon an la. Donk, te gen plizyè moun ki reyini, e yon pwoblèm ki te poze, se te le problème comment sauvegarder l'héritage haïtien de Ducebo. Alò, pou oditè k pa konnen, ann klarifye ke lè n di Ducebo a, alò se konsa yo di l an anglè, n ap pale de Jean-Baptiste Point du Sable. Jean-Baptiste Point du Sable, qui est le fondateur de la ville de Chicago. C'était le premier moun, premye homme d'affaires, paske se te yon homme d'affaires l te ye, ki te vin, ki an deyò dè Endyen, ki te vin enstale kò l nan zòn yo rele Chicago jodi an la. Alò, misye, li te soti Sendomeng, koloni ki ta pral vin Ayiti an. Se jis jounen jodi an la, Ducebo, alò, du Sable, Du Sable. Li, se, avèk lè Desab, jiska prezan gen dè Desab nan zòn Senmak la, se Senmak misye te soti, nan zòn Latibonit, se menm souch familyal la, tu konprann? Men sepandan, etan done ke kounye a la, misye, li fon ti, yo te rele sa yon ti pòs de komès, l ap fè komès a Endyen yo. Li, lè Endyen Potawatomi, se te tribi sa ki te gen nan zòn nan. E misye menm marye avèk Kitiwawa, yon Endyèn Potawatomi, pa vre? Donk la, kounye a la, ou konn kòman sivilizasyon oksidantal la, patikilyèman ewopeyèn nan ye, li gen yon mòd, li di se li ki fè tout bagay, piske l deside l siperyè tout lòt yo. Ou konprann? Donk, gen yon tandans kounye a la, pa egzanp, pou Fransè di w ke Jean-Baptiste Point du Sable se Fransè l te ye. Menm gon teyori yo di w Jean-Baptiste Point du Sable se Kanadyen l te ye, se Kebèk li te soti. Donk, nou menm, nou kanpe, donk, te vin genyen yon ijans ke n kanpe pou yo pa vòlè l nan men nou tou, menm jan yo vòlè yon pakèt bagay nan men nou, yo denye nou yon pakèt bagay. Ou konprann? Donk, sètensi ke òganizasyon sa a vin fèt, men se te sou le leadership du docteur Serge J.C. Pierre-Louis. Konprann? Serge Pierre-Louis ki, jiska resamman, jiska lane dènyè, te prezidan du Sable Association. Alò, mwen menm, mwen se yon manm advisory board, toujou sa. E anfèt, youn nan fason, premye bagay nou fè pou vrèman mete Point du Sable sous les feux de la rampe, pou yon ti pe apwopriye nou sa k pou nou nan Chicago a, eben, se a l'occasion du bicentenaire de l'indépendance d'Haïti, donk an 2004, mwen fè yon mobilizasyon an asosyasyon avèk Ducebo, le docteur Serge Pierre-Louis, président fondateur de Ducebo, epi avèk le docteur Marie-Lys. Ewa, ki te sekretè alepòk, eben, a nou twa, nou met ansanm e mobilize des ressources à deux pôles d'université, epi nou fè yon kokennchenn konsè du bicentenaire d'Haïti dans le très beau concert hall de DePaul University. E dwayen fakilte pa m nan, mwen mobilize li, li mobilize dwayen école de musique lan, ki vini avèk les University Singers, ki se yon koral de 40 étudiants, li vini avèk òkès de chanm, nou fè yon kokenn konsè dans l'après-midi du dimanche 17 octobre. Senbolikman, m te fè l 17 octobre, anniversaire de la mort de Jean-Jacques Dessalines, dimanche 17 octobre 2004, nou fè konsè sa a. Donk, c'est ainsi que non Disebo a, konprann, donk, Du sable. Se yon alyans DePaul University, Disebo Heritage Association, sa vin lanse mouvman an. Alò, se nan sans sa ke nou vin genyen asosyasyon sa pou, se ke konsève eritaj nou. Se sa. Nan zòn nan. Donk, dezòmè, Disebo Heritage Association fè yon gran gala le premier samedi de mars de chaque année, paske yon bagay trè entelijan doktè Pierre Louis fè, c'est que au cours des années, misye fè anpil alyans avèk des associations afro-américaines, konprann, African American Organizations, ki kounye a la tou, lè yo vin aprann de Disebo, ki vin rejwenn lit lan pou yo pa, kounye a la, vòlè la paternité de Chicago nan men ras nwa a. Se yon nwa ki te fè l. Yo pa vle anvan nou bat je nou, nou tande ke se yon blan ki te fè l. Alòske kounye a la, ou genyen des Européens ki vin vini byen aprè, konprann mwen, vin pwofite de travay Disebo, Jean-Baptiste Point du Sable, e ou gen Pulaski, moun, jeneral Pulaski ki te soti an Polòy, eksetera. Gen de gran boulva, konprann mwen, Cermak, eksetera. Gen de gran boulva ki pot non moun sa yo. Se nan batay ke nou vin genyen de bagay ki, de twa bagay, pa egzanp, gon lise Disebo, e se gras tou au premier magistrat noir, le vraiment célèbre et regretté maire Harold Washington, konprann mwen, ki se yon kokenn potorik gason, ki te premye majistra nwa de Chicago, ki te vin bay, ki te vin un petit peu, deja pawòl Disebo a t ap pale, ki te vin bay yon teren au centre-ville de Chicago, nan yon zòn trè huppée du centre-ville de Chicago, misye bay yon 3.2 ak pou yo fè yon Disebo Park. Konprann? Donk, Disebo Heritage Association nan batay, paske plizyè fwa gon gwo bilding y ap bati, yo bezwen pran teren an pou yo fè parking. Ou konprann mwen? Se yon batay konstan pou nou kapab kenbe eritaj ayisyen de Disebo. Vwala. Ok, sa m ka konprann. Se ke kesyon ke m genyen pou ou, se ke lè m gade m wè tout etid ke w fè an Ayiti, epi ou vin rantre isit ou kòm pwofesè nan inivèsite DePaul nan Chicago. Èske ou te gentan metrize lang anglèz la? E n ap pale kounye a, n ap gade de 1991 à nos jours. Avan ke w te rantre an 1991, e pou w te genyen bous detid sa, Fulbright Scholarship an 1991, èske w te gen yon sètèn metriz de lang anglèz la? Paske lè w rive pou al travay nan inivèsite, e oubyen pou aprann, e kèlkeswa sa w aprann nan, se ke, e kòman w te fè l? Wi. Monchè, ou retounen m nan papa m wi la a, mesye. Ban m ba ou. Lè m an klas katriyèm, paske ou wè, pa egzanp, lè m fè tèz doktora mwen, mwen mete, mwen dedye l a papa mwen, epi m di l'architecte de tout cela. À mon père, l'architecte de tout cela. Lè m nan klas katriyèm Petit Séminaire Collège Saint Martial, misye rele m yon lè, misye di mwen, tande non, gen enstiti ayisyano-ameriken ki sou Channmas la, ki pa twò lwen Seminè. Al pran enfòmasyon non. M ta renmen lè w sot lekòl, w al nan enstiti ayisyano-ameriken. Monchè, mwen menm, menm abitye a katrè de laprèmidi, ou konnen lè sa a, se te de tan yo fè lekòl ann Ayiti. Donk, pou m ap sot a katrè, m tou bouke, m al lakay mwen, nèg grangou, ou konprann mwen, nèg bezwen al manje, misye ap di m al nan bagay. M pa ale. Men misye se nèg, konn tip papa tradisyonèl sa, li pa mande w sa w vle non, li di w sa pou w fè. Paske l òganizè ta vi, li t ap fè misyon pou ou, epi se nan granmoun ou vin wè ke se byen l t ap fè pou ou. M pa ale. Yon de twa semèn pase, li di m m te dwe al nan Enstiti Ayisyano-Ameriken, w pa pot rezilta ban mwen. M di w, m pa fè, ou pa t sonje. Se bon, aprèmidi an pou pote enfòmasyon an ban mwen. Lè l di w li konsa, ou bèbè pote enfòmasyon an ba li. Ou konprann? E lè m di w sa, e se pa nèg ki te nan bay kou non, misye pa janm bat. Ou konprann? Men li te tèlman gen otorite, ou pa vle gen pwoblèm a misye a, ou pa konn sa k ka rive w. Ou konprann? Alò mwen m pa konn sa k ta rive, men m pa janm chèche l kòm. Ou konprann? Donk, m pote enfòmasyon an, monchè, misye di mwen, al enskri, al nan klas 1, alepòk, nou te gen 12 klas, 1, 2, jiska 12, ou konprann mwen? Se al nan klas 1 al aprann anglè. Monchè, misye fè m fè anglè de la quatrième à la seconde. Lè m fini avèk cycle de base enstiti an, li fè m fè des cours avancés, cours de grammaire, cours de conversation, etc. Nou te vini, etidyan nan te vin fè yon gwoup te rele Alumni Association, Association des anciens étudiants. Chak vandredi aprèmidi, 6 è edmi, nou reyini nan bibliyotèk enstiti an, n ap pale anglè. Etranje ameriken k ap vizite, yo fè randevou pou nou, fè moun yo vini, vin rankontre nou. Pou nou fè pratik. Ki fè, mon frè, lè m vin jwenn bous lan, m fè egzamen TOEFL la, m fè top grade nan egzamen TOEFL. M pa t gen okenn mizanivo danglè pou m te fè, m papa m te deja ban m anglè, m pati, m al etidye dirèkteman, m pa t bezwen al fè kou anglè anvan m pati. E sa k pi grav la, lè kounye a m fin nan Enstiti Ayisyano-Ameriken an segond, misye di m, tande non, gon Lope de Vega nan enpas Lavo, al pran enfòmasyon. M di, kisa k Lope de Vega? On lekòl kote espayòl, an se sa l ap bon pou ou. Ale, al pran enfòmasyon. M al pran enfòmasyon, misye fè m fè espayòl segond a filo. Nan filo, nan vakans filo, doktè Louis Lamothe, papa ansyen premye minis Laurent Lamothe, ki te direktè pwopriyetè de Lope de Vega, di nou ke, konprann mwen, si nou vle vin pale espayòl vrèman, gen de kou avanse d'été ke yo fè, des universités fè an Espay, konprann mwen, yo pa twò chè, konprann, wè si paran nou ka voye nou. Mwen te la, m di paran m nan, men sa doktè Lamothe di wi, konprann, li di, e bon, prale nan ete sa, misye voye m a l'inuniversité de Salamanca, nan kou avanse pandan lete 1980. Se nèg sa m ap pale w la. Donk, yon nonm konsa, fò w ta vini avèk de zèl nan do w, w ap vole, w eblouyi m, pou w ta pi enfliyanse m pase nèg sa. Paske misye, il a organisé, planifié, vizyone lavi de son fils ki mete m kote m ye jodi a la. Trè malere, l mouri bonè, konprann mwen. Bon, te kòmanse wè m pwofesè, bagay, li te kòmanse wè m sou bon wout. Men anpil bagay mwen vin fè, misye pa wè. E nou pral pran yon poz, n ap retounen toutalè, paske fòk ou pale nou de lekòl nan inivèsite ann Ayiti, lè yon moun al nan inivèsite ann Ayiti, e defwa moun nan panse lè ou pati, ou pral oblije nan rekòmanse a zewo pou w ka vin yon pwofesyonèl. M gen enpresyon ke petèt ou menm sa pa t rive, e fò w kapab eksplike enpòtans e valè edikasyon nan inivèsite ann Ayiti pou nou e kòman yo te resevwa w lè w rantre nan lekòl Ozetazini pou moun ki ann Ayiti k ap tande, sitou jèn yo ki gen dwa pote yon sèten neglijans sou sa y ap ba yo nan peyi a, panse ke se lè yo rive yo pral pran yon bagay ki enpòtan e ki bon, e poutan li valab lakay, li deja la lakay, gon fason pou yo pran l pou l kapab ede yo bokou plis. N ap retounen, nou pral pran yon ti poz komèsyal. N ap retounen toutalè avèk ou sou pwen sa a. E envite nou jodi a, se Doktè Ludovic Comeau. Misye se pwofesè atitre li ye, wi. E l ap ansenye ekonomik e nan DePaul, DePaul Université nan Chicago. Non pa mwen se Marc Lubin, ou nan mitan Kafou a. M toujou di w sa. Wòl modèl ke nou resevwa yo, se pa nou k kreye yo. Yo egziste anndan kominote ayisyèn nan. Kèlkeswa kote yo ye, n al chèche yo. Nou mennen yo ba ou. Yo pale avè w. Yo separe, yo pataje vi prive yo, vi pwofesyonèl yo avèk ou. Ou bezwen pran kontak avèk nou, ou bezwen sipòte nou, ou bezwen bay piblisite, rele nou nan 305 557 23 22, ou ap jwenn nou sou YouTube, Mitan Kafou a. Silvouplè, abone, anrejistre, subscribe nan chanèl YouTube Mitan Kafou a. Renmen nou, fè zanmi avèk nou sou Facebook. Non pa mwen se Marc Lubin. N ap pran yon ti poz epi n ap retounen toutalè avèk envite nou, se Doktè Ludovic Como. Nou rele misye Ludo tou wi. Lè m tounen, misye ap eksplike nou sa k Ludo a, poukisa l oblije se Ludo l oblije adopte tou. Ebyen, m ap raple w ke w sou Mitan Kafou a, non pa mwen se Marc Lubin, w ap jwenn nou sou YouTube, Mitan Kafou a, silvouplè anrejistre, subscribe, enskri, abone nan chanèl Mitan Kafou a sou YouTube, renmen nou, fè zanmi avèk nou sou Facebook, ou bezwen bay sipò, ou bezwen bay piblisite, pa ezite e rele nou nan 305 557 23 22. Jodi a nou gen youn nan wòl modèl e nasyon ayisyèn nan, se doktè Ludovic Como, yo rele l Ludo, li pa ka rele tèt li Dodo non. E li pral esplike nou poukisa. Nou retounen avèk envite nou ankò. E Ludo, nou di w byenveni ankò wi nan mitan kafou a. Paske la nou valorize tout moun, nou valorize tèt nou e nou valorize tout Ayisyen òdinè k ap fè yon travay ekstrawòdinè, ke se ann Ayiti, ke se andeyò peyi Dayiti. Toutalè a w t ap pale de grann, mwen m di l konsa, e kote ke gen de etap, men m gen enpresyon n pale de premye a, n pa pale de dezyèm nan. E èske w ka ban nou plis detay sou sa? Mèsi. Byen kontan paske m te vle fè fin bay detay sa a. Se apwopo de premye pwojè phare nou an, m te pale de li an, le projet pi gran, ki vle di Pôle d'innovation du Grand Nord, yon pwojè m gen nan twazyèm seksyon kominal nan Milo, yon zòn yo rele Jeni Paye, yon kote yo antre nan yon kote sou wout la yo rele Kafou, Kafou dè Pè oubyen Kafou Pè. Ou antre Kafou Pè adwat, epi ou fè yon kilomèt, ou tonbe sou teren nou an. Alò m te di ke nou, an 2013, nou te kòmanse avèk yon lekòl matènèl. Men m sot di tou ke nou menm prensipalman sa nou fè se pwojè ISTEA a, Institut des Sciences, des Technologies et des Études Avancées d'Haïti, ki se yon inivèsite. Alò pou lenstan nou fè l an liy, men objektif lan se ke nou pral fè l presizeman nan kanmpis pi gran an ke nou genyen nan Milo a. Eben, ou wè vin genyen, ou ta di vin genyen yon antitèz, sèten ta menm di yon kontradiksyon ant lefè ke nou di ke enstitisyon dedikasyon pa nou an se yon enstitisyon dansèyman siperyè e se metriz a doktora sèlman ke nou akredite entènasyonalman e pa le ministè de l'éducation nationale pou nou delivre diplòm siperyè sa yo. E la nou genyen yon afè de prè de 240 doktè ki soti an Amerik di Nò, Ozeta, anfen, dizon Kanada, epi sitou Kanada, sitou Kebèk, epi Ozetazini tou, men gen anpil moun ki sot an Ewòp tou, genyen pwofesè an Ayiti tou, paske gen de pwofesè ki gen doktora, paske piske se metriz a doktora n ap bay, fò w genyen doktora pou w fè kou pou nou. Pa vre? Donk la mentnan, piske nou di se metriz a doktora n ap bay, epi m di w n al fè yon lekòl, nou kòmanse pwojè nou pi gran nan twazyèm seksyon kominal Milo avèk yon jaden danfan. Enben, se senpleman se yon kesyon pratik. Paske nou nou sòm di ke nou pa kapab vini an plen dans la paysannerie du Grand Nord, epi pou al vini w ap fè yon bèl batiman eksetera, epi nan figi moun yo la, w ap vin fè metriz a doktora, epi chaje ti peyizan genyen nan yo ki pa konn li avèk ekri, ki pa menm konn koulè. Ou konprann? Donk, pandan kounye a la n ap pousuiv ideyal fòme 1000 syantifik pou lavni, 1000 syantifik an 10 an, n ap fòme la tèt d'Ayiti, n ap, kòman anglè a di w, replenish resous imèn de kalite nou, ki pou vin fè devlòpman peyi an. Epi nou pa neglije, nou p ap neglije baz la. Nou pa ka neglije baz la. E sa nou fè, non sèlman nou fè lekòl jaden danfan an, men sepandan nou enplike lè paran pwofondeman nan jesyon lekòl la. Il y a une association de parents, un conseil d'administration de l'école. Lè gen desizyon pou pran, nou reyini konsèy la, se konsèy la k pran desizyon, paske nou di yo wè nou menm, nou Chicago, nou Montréal, nou a Paris, nou toupatou. Sa fè nou wi sa ye. E nou menm kòm dèzòm ki nan fen senkantèn nou, mwen m pami lè pi jèn nan gwoup la, mwen gen ki pi jèn pase mwen, men anpil nan gwo mesye yo, gwo dirijan tankou mwen yo, se nèg ki deja nan swasantèn, yo gen retrete deja, di nou menm se ale nou prale. Donk, se nou k pou pran afè pi gran an, sa fè. Pou n asire larelèv la. Larelèv, men pou sa fèt, il fo ke omwen ou vin pote yon ti fòmasyon ba yo tou. Epi avan ke w fè yon pwen, e ankò, m ap raple moun yo kapab jwenn GRAHN sou entènèt, se www.grahn-monde.org. Pafè, mèsi. Se sa, se sa. E lè sa a, alò kounye a la, ou t ap mande nou aktivite, wè m di w de sèlman. Pi gran m di w ISTEA. M ap di zanmi yo, lè y al sou sit lan, ale nan achiv, epi pou yo chèche les rapports triennaux du GRAHN. Rapò triennaux, alò triennaux a se le pluriel de l'adjectif français triennal, ki vle di yon bagay ki sou 3 zan. Donk, depi nou fèt la, nou fè twa rapò triennaux, sètadi ke nou fè yon rapò pou chak 3 zan ke nou genyen. Premye 3 zan nou, se lè nou fonde, le 20 janvier 2010, jisko 31 desanm 2012. Se premye rapò triyennal la. Se premye 3 zan la. Nou fè yon dezyèm, alò, sa li menm, li te gen yon afè de prè 65 paj ladan. Pou di w sa n te tan fè nan premye 3 zan. Dezyèm rapò a, li kòmanse premye jan, li kouvri peryòd premye janvye 2013, li rive jiska 31 desanm 2015. Yon lòt senkantèn de paj ankò. E lè m di w senkantèn de paj la, se trè siksen, wi, trè rezime pou n pa pale anpil, pou pa fè l twò long, pou pa fatige lektè a. E pou nou, lòt bagay ke n kapab di moun yo tou, e li enpòtan pou y al fouye, pou yo chèche, epi yo kapab aprann konprann, epi kounye a y ap dekouvri bagay ki la pou yo ke yo pa t konnen. Se ale sou www.grahn-monde.org. W ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen. Ke w bezwen al fè doktora, ke w ta bezwen lòt jan denfòmasyon pou kapab fòme tèt ou bokou plis, ebyen, se la a pou w ale, w ap jwenn, paske yo gen de kourikoulòm, yo gen de klas ki la an liy ki kapab ede w. Alò, se ke rapidman nou pral rantre nan rapò ant etid nan inivèsite ann Ayiti e etid nan inivèsite aletranje. Lè w rantre, ou te parèt tou poudre, tou pare. Ah, monchè. E sa k te fè w tou poudre, tou pare, pou ke moun ki lakay nou pa neglije sa yo genyen. Paske se yon lòt kote yo pral jwenn yon bagay ki bon, tandiske gen anpil bagay ki bon, se yo k neglije yo, se yo k pa ba yo enpòtans. Kijan w kapab mete l pou w fè yo konprann sa? Eben, monchè, tou poudre, tou pare a, se pa rapò a baz edikasyon ke paran m te ban mwen. Paske ou wè m ap pale de papa m anpil, men fò m klarifye tou ke manman m te la tou, konprann? Se te yon bon kolaboratris, li te wè nèg sa a l te gen nan men l nan, se yon nonm vizyon l ye, se te yon potorik gason, eben li te mache avè l, li te travay, li te travay di tou manman m ansanm a papa mwen pou met pitit li devan. E la, sètensi ke li mete mwen Peti Seminè Kolèj Sen Masyal, bon, ki te youn nan pi bon lekòl ki genyen. Alò la, kounye an la, bon, byen antandi, se te chans mwen. Nou konn peyi Dayiti, pa vre? Se pa tout moun ki te ka al Sen Masyal. Papa m li menm pa t gen chans sa, men l deside l ap fè sa pou pitit li. Ou konprann? Donk la, m fè de la douzyèm a la filo Sen Masyal, yon edikasyon de kalite. E anfèt, kòm mwen pa t move elèv, m annik fin fè filo lane daprè, ansyen pwofesè mwen kenbe mwen, yo kòmanse fè m fè kou. Yo pa vle m ale. Ki fè ke Sen Masyal se yon kote m fè 26 an dafile, de la douzyèm ke m t antre ladan l, de klas preparatwa 1 yo te konn di lè sa a, kounye an se premye ane fondamantal, m t antre la an 1965, mwen kite Sen Masyal an 1991, 26 an pli ta, san entèripsyon, kòm pwofesè, m te dirijan tou, manm konsèy ladministrasyon. Lavèy m ap pati pou m ale Direktè dèzetid. Se sa. Lavèy m ap pati, se lè sa m sispann fè kou. M pa janm sispann fè kou Sen Masyal, aprè m fin etidyan. Donk, sou baz sa, kounye a la, m ale nan INAGE, aprè filo. Men INAGE a, lè sa a, yo te fèk lanse li, se te yon pwojè ayisyano-kanadyen, te gen de pwofesè kanadyen ki t ap fè kou la a. E se yon lòt Ayisyen vrèman ki fè anpil pou peyi li, yo rele pwofesè Gérard Dorcély. Li vivan toujou. Fò nou rann li omaj sa a. Ebyen, pwofesè Dorcély, si w ap tande oubyen si gen moun k ap tande, nou valorize w jodi a nan mitan Kafou a. Paske ou ban nou komo. Bon, m ap bon bagay, men pwofesè Gérard Dorcély se moun, bon, misye nan inivèsite Pòtoprens lan, konprann? Misye, m kwè l rektè. Bon, kòm kounye a misye se nèg ki nan fen 80 li, petèt li ka retrete. E m pa t sonje mande l sa paske al lakay misye Kwadèboukè se yon pelerinaj. M te antre nan ete a la a, ane pase, m al wè misye. Konprann? paske se yon nonm nou renmen anpil. Ou gen tout yon klas d'administratè nan administrasyon piblik lan, de jestyonè nan sektè prive a, se Inage yo pase e yo rekonèt byenfè ke edikasyon de kalite Dorcély te mete sou pye nan fen, apati de fen ane 70 yo, yo te rekonèt sa sa te fè pou yo. E se sa k fè w wè, pa egzanp, il y a 2 ou 3 ans, l'OCPAH, l'Ordre des comptables professionnels agréés d'Haïti, t ap fete 30 an, konprann mwen, de la profession comptable, donk òganize an Ayiti, ebyen, ils ont pris Gérard Dorcély, yo monte l anlè, paske lè m di w 30 an, se ankò lèzane 1970, se Gérard Dorcély nan INAGE an ki vin avèk les questions de sciences comptables, ki fè kontab soti nan nivo ou gen ti diplòm ka Cranes, ka Maurice Laroche ou, ou vin gen lisans an kontabilite, epi kounye an la, l'Ordre des comptables professionnels agréés, sa yo rele CPA, isi an, ke li vin konstitye tou sa gras a misye. Donk se INAGE sa m pase ladan li. Gen yon pakèt nan nou ki pase, gen pakèt ki te jwenn bous Fulbright tou, gen ki te jwenn bous pou y al an Frans. Ebyen, lè w wè nou rive Ozetazini, nan gwo inivèsite, se manje n manje. Ti blan ap kouri dèyè nou pou travay avè nou, paske yo wè se ti banj nou ye. Paske nou vin, kòm ou te di, si byen, byen penyen, byen poudre, se yon ekspresyon defen manman m te renmen anplwaye anpil, men l te ajoute yon twazyèm ladan li, li di w, vous êtes bien benyen, bien poudré, soyez bien arrivé. Ebyen, se konsa nou te ye nan inivèsite amerikèn. M fè, bon, m di w, lè m fin fè metriz lan, m tèlman briye, se pa manti n ap bay, nòt yo la pou nonm gade, ke yo kenbe m, yo ofri m èske m vle ret fè doktora, paske m ale pou m fè yon metriz an jesyon. An menm tan m ap fè metriz an jesyon, m fè yon metriz an ekonomi, tou lè de ansanm an dezan. Lè m fini, tèlman m fè bon nòt, chèf depatman ekonomi an, yo ofri m, yo di, bon, pa tou rete fè doktora, paske nou wè w ka fè doktora, wi. Epi nou tou rete, yo ban m bous ankò, yo menm kounye a inivèsite a ban m bous, fè m fè kou mentnan o nivo de lisans nan inivèsite an, se sa k te ban m revni pou m rete fè doktora. Antanke Sur la base de l'INAGE. Antanke etranje, e tankou yo toujou ap di l, moun ki soti nan ti peyi, yo toujou panse ke n gen ti lekòl, e poutan nou gen anpil konesans tankou w ap eksplike l jodi a. Lè w parèt, ou parèt tou poudre, byen benyen, byen poudre, epi y ap ofri w si w vle rete pou kontinye. Men èske gen de bagay ke nou konn rive fè fas a yo, men lè n fè fas avè yo, n pa pran yo pou anyen, okontrè se motive yo motive nou bokou plis. Èske ou fè fas a yo gade w kankou moun ki soti nan ti peyi, yo gade w kankou nèg nwa, yo gade w kankou Ayisyen ki ap mete yon bagay negatif sou yo, e poutan nou ekstrèmeman pozitif nan tout sa n ap fè, nou gen anpil disiplin. Epi èske w fè fas a sa? E si w te fè fas avè l, e kijan ke ou jere l pou ke li pa afekte w, okontrè ke se pouse l pouse w pou ale bokou pi lwen? Monchè, gon bagay m blije tounen sou papa mwen, misye te konn di ou, misye di pa janm fè ti figi sou pèsonn. Pa janm pè moun, paske m ap ba w fòmasyon la, m ap prepare baz pou ou nan lavi pou w pa bezwen pèsonn, pou w pa gen pèsonn pou w pè ni pou w al achte pitit. Pawòl papa. Donk, se te yon nonm ki te ekstrèmman antye, konprann, se, misye te yon ti jan gwo nèg, li te konn leve fè, si w gade foto misye w ap wè gwosè zepòl li, konprann mwen, bibit li, konprann. Se yon nèg yo te yon ti jan pè tou paske misye pa t nan jwe. Ou ranse avè l, w ap jwenn avè l. Donk, mwen menm, sa yon ti jan, alò, byen antandi, w al nan peyi blan, ou pa pral nan fè kabouya, ou konprann? Men, gon fason konpòte kò ou, paske ou wè pèp ayisyen nou an, mesye Lubin, se yon gwo pèp, youn nan eleman ki mwen menm ki fè m di gwo pèp, se pa demagoji, m pa kandida pou anyen, se les proverbes d'Haïti. Si w analize pwovèb Ayiti, w ap wè chak pwovèb byen di e yo chak gon aspè nan lavi a. Èske w gen egzanp de oubyen twa w ka ban nou? Eben, mwen menm, ka pa m nan, se kabrit gade figi mèt kay anvan l antre. Donk, gen, anfèt, gen de fwa blan on ti jan, dèfwa gen konn vin di, a monchè, nou ti jan, nou ti jan gen ti krent ou wi, paske w sanble on nonm on ti jan ou djak. Ou pa maleyab. M di non, m pa gen okenn pwoblèm. M di ke m on ti jan, m fè respè mwen, ou konprann? E m mande, e m tyen pou m respekte moun, e m tyen pou yo respekte m tou, ou konprann? E ou konnen ou viv nan peyi an dèfwa, yo konnen e ti nèg ou ye, epi kounye la se ann Ayiti ou soti, Ou konnen pwoblèm 1804 nou an, paske nou te pèmèt nou fè frekansite 1804 la, y ap fè n peye pou li, gon pakèt vye repitasyon yo ba nou dan lemonn, konprann? Donk, gen de blan, depi l tande Ayiti, pou li se yon vye kote, konprann? Se lè l konprann kounye an la pou l vin aji avè w de fason aske pou l pa ta respekte ou, enben, san m pa bezwen joure, san m pa bezwen fè kont, konprann mwen, ke wè m gade l nan je. Strikteman, dwa dan lè zye, li wè nèg sa pa pè l, li a, paske mwen menm m di, m te di youn de ya, m di ou wè gen anpil pwoblèm, men konjenè, men frè nwa ameriken, m wè ke y ap ba yo la, m di ou wè mwen menm, m gon katasis ke pèp pa m te fè an 1804, li libere l de ti pwoblèm n ap bay la. Alò se ke, pa fè m pè. Pou jèn k ap tande nou, d'une manière précise et succincte, ki prensip ke si yo t ap vin etidye, yo gen pou yo vin etidye nan peyi etranje pou yo retounen lakay yo an Ayiti ankò, ki prensip ke w ta sigjere e fason pou yo ta mennen tèt yo, gen yon fason pou ye, di yo kijan pou yo ta ye, oke, lè ke yo soti lakay yo, yo rantre la pou vin etidye oubyen pou vin rete, kijan pou yo ye? Swa pwofesyonèl, sa siyifi sa w vin fè a, se li pou regle e pa bay manti ladan l, pa bay rate ladan l. Swa onèt. Swa onèt. Pwofesyonèl lan, li gen onèt, li gen etik ladan li, pa fè move bagay, pa fè vye kout bidon. Se pa vle di ke pa gen koripsyon lòt bò a non. Men sepandan, ou menm ki vini, se chèche w vin chèche. Pa patisipe ladan l. Yon peyi difisil, eben, se pou w konpòte kò w byen, se pou w aji avèk serye, men tou avèk dinyite. Pa janm eseye al achte figi blan an. Sa pa vle di ke w p ap konpoze avè l non. Sa pa vle di ke dèfwa w p ap fè ti estrateji w pou w jwenn yon ti avantaj non. Ou konprann? Men sepandan, lè w wè w al flate blan, mwen wè, pa egzanp, m wè sa anpil lakay lè m te etidyan, konprann mwen, jiskaprezan m pwofesè la, moun ki soti ann End, konprann mwen, dèfwa moun ki soti Tayiwann, eksetera, ou konprann, ou wè yon ti jan, yo nan bese tèt devan pwofesè a la, ou konprann, men, bon, ilèvrè pa gen menm pwoblèm rasis lan, men sepandan gen de jan m wè yo trete yo, si petèt yo te mete un petit peu plus de karaktè sou yo, yo pa ta trete yo konsa. Ou konprann? Alò mentnan, kote sitiyasyon an vin konplike, sè ke pandan y ap fè sa, yo regle afè yo, wi, yo avanse pi vit pase nou tou, paske nou menm Ayisyen, paske nou ti jan gen karaktè, ou konprann mwen, ke n ap kenbe, e blan an li menm, dèfwa, l pa renmen sa tou. Donk, se yon ekilib li ye. Ou pa pral flate, men sepandan, pa pran yon pozisyon ki tèlman ostil non pli. Ou pa vle ostil, ou pa gen rezon pou ostil. Ni pa bese gad ou devan yo. Men se pou kenbe tranp figi w, se pou w kapab fè yo respekte w. E mentnan le travay. Paske ou nan milye, nan milye oksidantal sa, sitou nò ameriken, Ozetazini, kote nou ye la a, yo bezwen randman. Menm si yo rasis, wi, yo p ap envite w vin manje lakay yo, yo p ap envite w nan Thanksgiving lakay yo, ou konprann? Men si w gen bon randman y ap bay, y ap sèvi avè ou. E kòm gen lalwa, konprann, menm si gen blan parèy yo, gen de avantaj yo ka di ranje kò yo, yo ba yo, konprann? Men gon minimòm lalwa mande a ki sou liv lan, an tèm de salè, an tèm de benefis, y ap oblije ba ou l. E se sa k fè gen anpil ti nwa, ti nèg nwa tankou mwen, tankou ou, ki soti ann Ayiti, nou vini, nou pase nan se milye la, ebyen nou fè pwogrè e tou, epi fò m di tou, gon pakèt blan ki se bon moun. Nou pa pral chita kòmsi mete tout blan, kòm si nan menm panye. A, se pa vre. Mwen menm, j'ai rencontré yon pakèt bon blan lè m te etidye, m di w, se metriz Fulbright te responsab mwen pou m fè. Ou konprann? Men Fulbright pa t ap responsab, pa t ap peye m pou doktora a. Ebyen, m te gen pwofesè nan inivèsite a ki ban m lèt pou m voye bay Fulbright pou di ke y ap aranje yo pou m jwenn les revenus qu'il faut pou m kapab viv, pou m ret fè doktora a. Paske yo vle m ret fè doktora a. Ah! Tu konprann? Chaje bon moun tou, konprann? Donk, se sa k fè ba yo gen nyans. Konprann? Se menm jan ann Ayiti, gen bon moun, gen move moun nan politik la. Gen bon moun, gen move moun. Donk, se pou moun gen disèneman, fò w pa gen egrè, fò w pa gen amètim, fò w pa kòk batay, en, pou gade moun, pou pran yo jan yo ye an, e pou pa fè enjistis a pèsòn moun, kèlkeswa koulè po l. E avan ke nou ale, pou nou kite w pou n ale, e kisa k motive w chak jou pou w fè sa w ap fè a? Paske tout sa w di, m wè se moun ki anfas ou ke w ap sèvi. Tout sa w vle fè, ke w gen nan pwojè w pou w al fè, se toujou pou ede. Kisa k motive w ki fè w rete konsa? Monchè, sa k motive mwen, sè ke m ap gade pakou ke peyi Dayiti pèmèt mwen fè, ke m t al lekòl Peti Seminè, Kolèj Sen Marsyal, mwen menm, pitit pitit Meziga Batelmi, manbo andeyò Tomazo, analfabèt, peyizàn. M ap gade ke m al nan INAGE kote m jwenn yon edikasyon inivèsitè an gestion des entreprises, business administration, kòm yo di, de première classe, ki te rann mwen akseptab pou nenpòt ki peyi sou tè a, alepòk, nan milye ane 80 ke m te diplome nan INAGE a. M ap gade m al fè yon lisans an dwa, prete sèman o tribinal sivil de Pòtoprens kòm avoka. Tou sa m pa peye 5 kòb. Nan INAGE a m sonje se 10 dola m te konn peye kòm frè pa semèn. M antre m jwenn bous Ozetazini, m vini, yo mande m peye frè, se 500 dola yo fè m peye. M rele anmwe, m di e 10 dola m te konn peye nan INAGE. Ou konprann? Nèg yo wè non 500 dola isi. M ap gade ke peyi Dayiti fè tout bagay sa yo pou mwen. Ban m tout chans sa yo, yon peyi kote ki te di, kote w gen yon jenès ki pa gen chans, enben m di se yon chans mwen genyen, si Bondye fè sa pou mwen, li te ban m paran l ban mwen yo, sitou papa l te ban mwen an ki te trase vwa m pou mwen, enben kòm Bondye pa ret avè m, Bondye pa dwe m anyen, enben il faut croire ke m gen yon responsabilite. Menm si nan eta peyi a ye la a, m al Ayiti ant 4 a 6 fwa par ane. M prale lòt samdi la. Lè m ap gade eta pèp la, menm si mwen menm m tande yon afè ke nou tout koupab, mwen m pa koupab mwen menm. Se pou nonm di m sa m fè ki met pèp la kote l ye a. Men si e te pou mwen, peyi a t ap tankou Tayiwann, tankou yo te konn di nan lèzane 70. Men sepandan, si m pa koupab, m estime m responsab kòm sitwayen ki renmen peyi l e ke peyi l fè pou li, enben fò m bay, paske à qui il a été beaucoup donné, il sera beaucoup demandé. Voilà. Ebyen, m kwè ke n ap kanpe sou sa. E avan ke nou ale, a mwen menm m ap di l avan ke w di l avè m, mwen valorize w. Ludo Komo nan mitan Kafou a. E Bondye ap kenbe w pou kontinye fè sa w ap fè a. Ou menm tou, mon frè. Ok. E ansanm avèk mwen, èske w kapab di, ann valorize tèt nou nan mitan Kafou a? Ann valorize tèt nou nan mitan Kafou a. Se sa l ye. E si n pa valorize tèt nou, pèsonn p ap valorize n. Vwala. Mèsi, Dodo. Mèsi, mon frè. Mèsi anpil. À la prochaine. Anpil plezi. Mèsi. Bye bye. À la prochaine. M ap raple tout moun ke se Mitan Kafou a, non pa mwen se Marc Lubin. W ap jwenn nou sou YouTube. Anrejistre, abone, enskri, subscribe sou chanèl YouTube Mitan Kafou a. Fè zanmi avè nou. Renmen nou sou Facebook. Non pa mwen ankò, se Marc Lubin. Ou konn sa pou nou fè? Chak jou, valorize tèt nou, menm si n pa nan mitan kafou a. E n ap fè l ankò nan mitan kafou a. Si w bezwen pran kontak avèk nou pou sipò, pou piblisite, rele nou nan 305 557 23 22, voye yon ti mesaj ban nou, mitankafoua@gmail.com. Ansanm avèk nou, m ap di ankò, ann valorize tèt nou nan mitan kafou a. Non pa mwen, se Marc Lubin.